Mezanmi, kòman nou ye? Nou pote enfòmasyon sa pou ou, pou n kapab klarifye sètèn nouvèl ke n ap tande tribò babò de zanmi e de sosyomedya yo. Kisa l ye egzakteman? USCIS deside fèmen pòt li nan anpil lòt peyi tankou Ayiti pa egzanp. Kisa biwo sa te konn fè? Ou menm ki te konn bezwen ranpli yon aplikasyon kèlkonk, ou te konnen ale nan biwo sa pou te kapab pran sèvis sa. Yo deside fèmen pòt yo, men sa pa vle di pou otan ke ou pap kapab ranpli rezidans pou fanmi jan ke ou toujou abitye fè sa. Nouvèl sa yo ke w ap tande ki di w ke ou pap kapab ranpli rezidans pou fanmi ankò, nouvèl sa yo, yo pa genyen okenn verite ladan l. Ou menm ki w toujou deside pou ranpli rezidans pou fanmi w, w ap toujou kapab fè sa dè ke ou menm ou rantre bò isit e w ap itilize menm adrès ki nan enstriksyon ke fòm sa vini avèk li yo. Si ou bezwen plis enfòmasyon, rele Frantz nan 302 653 36 81. Rele Frantz. Merci beaucoup.